Toudabò, m ap salye zanmi laprès yo, laprès pale, ekriti, televize, e tout Tabawa, Tabawaz ke konferans de près sa dedye espesyalman ak yo. Alò, kòm nou konnen, 19 jou apre enstalasyon, le 18 se te monitè a ki te, ak pwoklamasyon Konsèy dè minis lan ki te di se nou k ap la, epi le 26 nou enstale ofisyèlman. Jodi a fè 19 jou apre, e gen yon ansanm de aktivite ke nou fè pandan 19 jou a. Bon, 19 jou, se trè ta. Ta trè ta, men mieux vaut tard que jamais. E men m panse ke se pi enpòtan an, se ke nou te vin fè yon ti pale avèk nou, tou kout, jodi a, sou ansanm daktivite ke nou fè. E apre prestasyon enstalasyon nou, e le 26 desanm 2025, e premye bagay nou te fè, nou te fè yon vizit dè lye. E nou te pran vini gade e gade kòman diferan sèvis yo ap fonksyone, nou gade evantyèlman kòman, notaman, pran doleyans, sèten doleyans, pran dosye, eksetera, ap gade. Apre sa, nou te gade sèvis yo, epi nou te, premye mezi ke nou te pran, nou te mete tout pèsonèl la an miz an disponibilite. E apre sa, nou te revoke badj yo. Paske nan, jisteman, nan rapò ki t ap vin jwenn nou, nou te wè te gen 403 anplwaye anviwon. Te genyen mas salaryal la, nou konnen li a 7 milyon de goud. Epi genyen 5 mwa aryere salè. Epi eta de kont la te a 696 mil goud. Donk, fas a eta de fèt sa, nou te oblije mete pèsonèl an miz an disponibilite. Men nou pa t rete fè sa sèlman, nou te fè de rankont avèk de òganis patnè nasyonal, pa egzanp MTBTC, PADF notamman, epi answit nou te rankontre diferan otorite polisyè ki te defile la youn apre lòt vizite nou, eksetera. Donk, se pandan 19 jou a, se pa te vrèman gen gwo, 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 gwo bagay ki fèt, men sa yo se te, m ta ka di se te premye pa n ap fè nan lèv. Bon, se jan tout moun ka konstate l, bon, nou pran Taba nan yon sitiyasyon, nou tout konnen ni, Taba ki sitiye l an aval, e tout fatra k ap soti Petyonvil desann, tout fatra n ap oblije jere yo, se pa fatra komin nan yo ye, e nou la nan kontèks difisil, nan le sans ke nou pèdi anpil teritwa pa rapò avèk vyolans gang yo, e nou pèdi anwo, anwo, anwo sou bòn zòn e bò Vitelòm yo, epi nou pèdi anba pa rapò avèk de lòt gwoup ame ki kontwole teritwa sa yo. Dikou, vin fè gen CFPB, gen taksi pa ka rantre. N ap fonksyone avèk yon fòma enpe redwi. Fòma redwi, sa vle di ke se nan ant Kafou BIM e rive Kafou Anbasad, wout de layewopò, se sa yo. E youn nan bagay ki patikilyèman fè nou gen prezans nou la a yon ti jan enpòtan pa rapò avèk nan plèn di Kildesak la, se sèl andwa ki genyen otorite polisyè e otorite lokal. Pa egzanp, tout plèn nan fin tonbe, Kwadèboukè notamman, e Bon Repo, eksetera. Donk, sa vle di ke nou pa 100 pousan, komin nan pa 100 pousan de pèfòmans li. Donk, dikou, nou pa ka enprime anprent nou vreman pa rapò avèk kontèks espesyal sa a ke peyi a konnen pa rapò avèk klima ensekirite a. Men, sa pa vle di ke nou p ap fè de jefò pou nou amelyore kèk bagay. E an tèm de pèspektiv, nou konte nan yon ti tan pa twò long, restriktire diferan sèvis ki nan meri a, rankontre otorite jidisyè ak polisyè yo pou kapab pote kole tou nan kesyon ensekirite a, pou nou notamman pran espas teritwa pèdi yo, epi pou nou kapab pèmèt ke espas sa yo vivab. E pou nou fè sa, nou konte sou kolaborasyon jèn yo, ke nou ap kotwaye frekamman pa rapò avèk lig foutbòl, lig baskètbòl ke nou te rankontre resamman la nan meri a. E nou tou genyen, n ap elabore yon plan daksyon tou pou kapab defini vizyon pa nou. Vizyon pa nou avèk de pwojè fa, avèk de pwojè trè anbisye pou pèmèt komin nan reviv. Men jan nou di a, aspè pi nou mete egzèg sou li plis, se sekirite a ki fè jodi a ke meri a nou ap dirije la jodi a la, ap fonksyone avèk yon fòma redwi. Men, nou tout konnen ke Kwadèboukè pa gen, menm si gen meri, men tout espas yo okipe pa de gwoup ame. Men pa bò isit, nou menm, nou gen chans ke jodi a nou gen yon komisarya k ap fonksyone, nou gen, e n ap pwofite de sa pou nou kapab avanse dousman, men avèk anpil enjenyozite. E m p ap twò long, men chak mwa, m ap envite laprès konsa pou nou fè yon ti bilan, yon ti chita pale pou nou gade eta komin nan, eta davèsman travo yo, eta, m ta ka di administrasyon an jeneral. Donk, mèsi e a byento.